E kòmsi ou konn ki jan de moun, dèfwa ou just bezwen yon moun ki la, tankou pou si w pral pale anpil pou moun nan bo. Kòmsi m santi gason yo manke lanmou. Toujou ap di fi ap pale anpil, non, pandan m ap pale a bo m, kenbe m, e nan bo sa m vle w gen otorite. Pa kòmsi fè sou moun nan rele sou mwen, non. M ap pale anpil pou kenbe figi m ou bo m like, pe wouch ou, wouch, m t ap fou. Genlè m pa, wouch, yon gason tankou M pat la pandan map pull up, ou annik ouvri bra w, kounye a ou just pran m ou ban m yon kalen, ou konprann, jan de bagay, m bezwen konfò, m bezwen konfò modèn. That's it, m bezwen konfò modèn. E bagay ki di wi dan lavi. Bagay ki di anpil. Lè w lage tout kò w bay yon moun, ou bay moun nan anpil valè nan vi w, ou bay moun nan anpil enpòtans nan vi w, w ap pale byen de moun nan tout kote w pase. Epi finalman, w aprann se yon ipokrit. Chama, relasyon pa fonksyone konsa. E pa sèl lanmou, m bezwen lajan tou. Cheri, m ba w sa k pi presye nan vi m nan kounya la w gen kè w ap mande m lajan. Kisa l ye? M ba w tan m, le temps est précieux. Kisa m pral fè ak tan? M ka achte avèk tan, m ka abiye avèk tan. Time is money, le temps c'est de l'argent, tan se lajan. Chama, relasyon pa fonksyone konsa. E pa sèl lanmou, m bezwen lajan tou. Cheri, m ba w sa k pi presye nan vi m nan kounya la w gen kè w ap mande m lajan. Kisa l ye? M ba w tan m, le temps est précieux. Kisa m pral fè ak tan? M ka achte avèk tan, m ka abiye avèk tan. Time is money, le temps c'est de l'argent, tan se lajan.